Plus tard, il sera trop tard. Notre vie, c'est maintenant. Tout sa w gen pou fè jodi a, fè l kounya. Ou te kòmanse aplike, ou te kòmanse gen espwa paske fanmi w ap aplike pou ou, ebyen, kontinye gen espwa, kontinye aplike pou fanmi w, menm si w tande gen 20 eta ki opoze a pwogram e opòtinite Biden bay chak grenn Ayisyen nan moman sa la. Maggie Joseph gen mikwo a nan men ni, li pral eksplike nou ankò tout avantaj Prezidan Joe Biden bay Ayisyen Ozetazini e Ayiti. Mwen toujou fè ti videyo m yo pou m voye pou nou. Ah, pou kont mwen. Jodi a, m pa fè l pou kont mwen. Mwen akonpaye avèk yon moun ki nou ap pale sou pwogram kote repibliken leve nan kò ayisyen an. Pwogram Prezidan Biden mete sou plas la, se pa yon bagay li fè ilegal, se yon bagay total kapital pou l ede nou. Se paske yo wè li ajoute Ayisyen nan pwogram nan ki fè w wè repibliken leve nan kò nou. Men nou menm Ayisyen an, nou pap dekouraje, yo leve nan kò nou, n ap montre yo nou pi fò, nou pi fò. Bonjou, bonswa, tout Ayisyen mwen yo. Ayisyen ki an Ayiti, Ayisyen ki nan peyi etranje, presizeman Etazini. M ap pale avèk Ayisyen ki Etazini yo kounya la. Ayisyen ki Etazini yo, Prezidan Biden mete pwogram nan se pou nou, pou retire fanmiy nou, zanmiy nou, kouzin nou, mari nou, madanm nou, pitit nou lan mizè Ayiti. Avèk Ayiti lan moman an ki pa bon, pwoblèm lavi chè, ensekirite, tout kalite pwoblèm an Ayiti. Nou te kontan pou pwogram nan, men yo vin lage on ti dlo frèt lan dlo cho a. Sa vle di, 20 eta repibliken mete tèt yo ansanm pou yo bloke pwogram nan. Men, jij la resevwa dosye a, li poko deside sou li. Annatandan l poko deside sou li pou l kanpe l, pa gen kanpe pou nou, nou menm se aplike, aplike, aplike. Rele moun ki pou ede nou aplike, rele avoka nou, rele òganizasyon pou ban nou sipò, pa gen kanpe. Aplike toutotan ou ka pran yon moun, 2 moun, 3 moun, 4 moun, fè l. Aplike pou yo. Ayisyen ki an Ayiti, otomatikman ou jwenn konfimasyon pou pati, pa gen kanpe. Ou resevwa konfimasyon an lannuit, demen maten kou jou, si se ou k ap achte tikè w, achte tikè w. Si se yon moun k ap achte l pou ou lòt bò, fè l achte l pou ou, ale. Paske otomatikman jij la, annatandan li deside sou se swa l kanpe pwogram nan, si se kanpe l kanpe l, li pa kite l mache, enben ou gen dwa al nan èpòt ou pa ka vwayaje. Pase si l kanpe l, l ap kanpe l sou tout laliy. Ou te gen dwa gen konfimasyon nan men w, ou al nan èpòt ou pa ka vwayaje. Dan se ka, pa rete dòmi. Yo konn bay 90 jou pou vwayaje, enben pa menm pran 90 segond, otomatikman konfimasyon nan men w, ale, achte tikè w, ale. Anplis, pou Ayisyen ki an Ayiti, nou toujou gen yon tandans, depi moun nan lòt bò, li rich, se sou yon pye bwa l chita, l ap soumen lajan. Nou pa janm konnen menm mizè moun nan ap pase isi a, moun nan ap pase l lòt bò tou. Byenke mizè yo diferan, lè moun nan lòt bò li gen plis privilèj. Men ou gen dwa wè yon Ayisyen ki lòt bò, li gen gwo kay li isit, poutan li, sa pral depan ki kote li ye nan Etazini an selon chanm kay l ap dòmi. Men sa pa vle di pou otan l pa ka gen gwo kay li isit, pase peyi etranje pa peyi nou. Se Ayiti nou fè byen, e Ayiti nou fè gwo kay. Moun nan gen dwa ap dòmi nan yon ti chanm kay lòt bò, epi li di mwen menm, lè m pran retired, e m pran retrèt mwen, se Ayiti m ap vini, fò l fè demè li. Men nou menm, si moun nan fè efò, li aplike pou nou, li antre nou, Nou gen dwa rive nou jwenn moun nan abite lan on ti chanm kay, de ti chanm kay. Men, li vle fè jès la pou l retire w kote w ye a, lè w rive lòt bò, pa pale l mal. Pa kritike l. Menm lòske w ap dòmi sou yon sofa, menm lòske w ap dòmi sou yon kapèt, pa kritike l. Dòmi sou kapèt Ayiti avèk dòmi sou kapèt Etazini, se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Pa kritike l. Dan se ka, gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm la, se poutèt nou menm Ayisyen ki ann Ayiti, se yon pakèt malpalan nou ye. Yo pa vle antre nou lè n rive, pou n pa di kwa, wi, jan entèl t ap pouse kò l, jan entèl te sesi, te sela, gade kote l rete, gade kote l ap dòmi, gade l dis, gade l dat. Enben, dan se ka, lè w wè nou rive ka moun nan, Depi n jwenn yon ti kote pou n apiye, aprè detwa jou, detwa mwa n a pran kab nou. Se pa bagay moun n al kontwole, e pa kay moun nan n al kontwole, se retire w bezwen retire kò w ann Ayiti. Dan se ka, pa pale moun nan mal lè w rive lòt bò a. Anpil moun ki pa vle fil pou yon seri de fanmi yo ki Ayiti, se rezon an sa. Epi nou menm nou di y ap fè foulay. Se paske nou menm se yon pakèt malpalan nou ye laplipa lan nou ann Ayiti. Dan se ka, Ayisyen ki lòt bò yo, nou pa bezwen gade sou sa, aplike pou moun nan, aplike pou li, aplike pou li. Lè l rive l pale w mal, li pale w mal, li pa pale w mal, li pa pale w mal, li sifi ke w fè yon byen. Se te yon ti mesaj mwen te pote pou nou. Tande, aplike. Mèsi bokou. Bonjou bonswa men yon lòt ti privilèj pou ayisyen nou yo ki ap viv ozetazini sa se pou ayisyen kap viv ozetazini pou moun tps yo nou konnen bagay tps la li retounen sou panèl la si w te deja gen tps la yo ba w 60 jou pou ale renouvle l. E si ou se yon Ayisyen ki pat ko gen tps la, ou ka demoutre, ou ka bay prèv ou te nan peyi Ozetazini an 6 novanm, ou kalifye pou tps la. E konsa tou, m ap pwofite fè tout Ayisyen nou konnen, ki Ayiti, ki nan peyi etranje, ou menm Ayisyen yo ki kòmanse voye papye ale pou tout zantray nou, nou genyen pa dèyè a, e nou konnen pwoblèm yo, n ap gade yo, n ap wè yo, pa dekouraje. Nou wè jan Martin Luther King te di nou, Never give up on your dream. Pa dekouraje, Se son sèl moun ou ka ede, ede l. Si se 2 ou ka ede, ede. Chache konnen ki moun w ap ede a pou moun sa pa vin mete w nan pwoblèm. Chache konnen, nou konnen tou, ou pa kapab di, mwen gen matant mwen ki gen 70 an, ki gen 80 ane, ou pral ede l, li p ap bon. Sonje byen, moun nan ki ap antre Ozetazini an, pwogram nan ta fè konnen si moun sa malad li prale lopital se sou kont ou e nou konnen lè moun nan yo kòmanse granmoun 70, 80 moun malad a tout laj men nan laj granmoun nan yo li di e yon moun nan laj sa tou pa ka vin travay pwogram Biden mete a. A 5 janvye, 6 janvye, se pou moun kapab vin travay. Nou konnen yo bezwen moun pou vin travay. Se pou sa pwogram nan ye. Salitasyon! Bonjou, bonswa! Se te Maggie. Bye bye.